Premye moman aprè tranbleman de tè a, ONG yo vini avèk tout yon seri de prensip. Pa egzanp, lè w ap jere katastwòf konsa, gen 3 faz pou konsidere, gen la phase d'extrême urgence, gen la phase transitoire, jiskaske nou rive a la phase définitive. TK te di klèman ke li menm li rantre nan apwòch sa. Ekonomikman, li pa enteresan pou ke ou al swiv a la lèt tout faz sa yo. Gen de kòb ki pral envesti pou fè de kay tanporè, e si w te kapab yon ti kras ajiste l tou piti, l ap bay moun yo yon bon kay definitif.